Bonjou, bonswa a chak grenn moun k ap gade videyo sa a nan moman sa a. Mwen voye yon salitasyon dirèk a tout moun ki nouvo sou paj sa a. Non pa m se Marie Lucienne Lubin, mwen se yon edikatris e yon terapis. Avan m kòmanse, mwen di yon gwo mèsi a chak grenn moun ki te pran tan yo pou gade dènye videyo ke m te poste a, e yon gwo mèsi tou a nou tout ki te pataje l. Sa te vrèman fè m plezi pou m wè nan fason ke nou sipòte paj sa. Mèsi anpil. M ap mande nou pou n kontinye pataje enfòmasyon yo e abòne ak paj sa. Ok, jodi a m vle pale de 3 bagay. Kijan w kapab vin yon sponsor? Si w ann Ayiti, ou pa gen yon sponsor, kibò w petèt gen posiblite pou w jwenn yon sponsor? E dènye bagay lan, ki meyè fason w kab apwoche yon moun ke w ta renmen sponsorize w? Pou m adrese yon seri de kòmantè, mwen pa yon ajans imigrasyon jan gen kèk nan nou ki di an, men pwogram imanitè sa se yon pwogram ki pi fasil pou antre yon grenn Ayisyen isit Ozetazini, menm lè se pa tout moun k ap jwenn repons pozitif. Se pa yon pwogram k ap dire pou le tan dè tan. Se plis rezon sa a ki fè fò nou ta pwofite de li le maksimòm posib. E se sa k fè tou, mwen pa gen pwoblèm pou m ta wè menm 20 moun ap pale de pwogram sa sou platfòm yo depi se bon enfòmasyon y ap bay. Se yon pwogram ki bezwen anpil atansyon. Ok? M ap fèmen chapit sa. Ok. Kijan nou kapab vin yon sponsor? Pou le moman, gen 2 ou 3 sous fyab mwen kapab ba ou si w enterese a sponsorize yon moun. Si Bondye met sou kè w pou w ede yon grenn Ayisyen, mwen di yon grenn men ou ka sponsorize kèlkeswa nonm de moun ke w vle. Gen yon gwoup sou Facebook ki rele Haitian Looking for Sponsors Haitian Humanitarian Parole I-134. Pa enkyete w, m ap mete link lan sou paj mwen, l ap pi fasil pou jwenn li, epi w ap sèlman klike sou li, w ap jwenn plis enfòmasyon. Men gwoup sa a, li bay pèmisyon a moun ki ann Ayiti ki bezwen yon sponsor, li bay moun yo chans pou yo kreye yon pwofil, pou yo pale de tèt yo, e pou yo di sa ke yo ta renmen akonpli, epi sa yo fè, yo eseye matche w avèk yon sponsor. Tande byen sa m di an wi, yo eseye jwenn yon sponsor pou ou. Pa gen oken garanti ke depi w enskri sou gwoup la epi w kreye yon pwofil w ap jwenn yon sponsor. Ok? Mwen wè sa se yon trè, trè bèl inisyativ ke de twa Ayisyen mete sou pye pou ede frè n ak sè n yo ki ann Ayiti. Donk, m ap mande èd ou paske yo ta renmen gen plis moun ki dakò pou yo sponsorize moun. Si w ta renmen sponsorize yon moun, mwen ankouraje w pou w enskri nan gwoup la e fè yo konn sa. Pou m redi ankò, gwoup sa a, li la pou moun ki ta renmen sponsorize yon moun e li la tou pou moun ki ann Ayiti k ap chache yon sponsor. Mwen vrèman kontan paske m wè gen des Ayisyen ki vrèman sou ede pou nou mobilize pou n sezi opòtinite sa a. Ok, dezyèm sous la se yon sit ki rele Sponsor Circles. Sit sa a s on sit ki ede moun ki isit Ozetazini sponsorize moun ki ann Ayiti. M ap vini ak plis detay sou sit sa a pou ou e m ap fè yon videyo sou sa paske m pa vle videyo sa a menm pou l twò long. Ok. Twazyèm e dènye pwen pou ke m vle touche, se sponsorize yon moun ann Ayiti pou vin isit Ozetazini, se yon gwo bagay ke l ye. Se yon bagay. ke m pa ta vle nou menm ann Ayiti nou pran sa alejè. Gen anpil nan nou Ayisyen ki rive isi Ozetazini lontan sa, e nou fè gwo efò ak tèt nou, e konsa tou, gen anpil Ayisyen se siviv y ap eseye siviv pou yo kapab kenbe tèt yo anlè dlo a pou yo pa nwaye. Sa vle di, nou menm ki ann Ayiti, lè n ap mande yon moun pou sponsorize nou, pa fè sa avèk awogans. Pa egzanp, gon moun ki mande yon moun isit pou sponsorize l, li di moun nan konsa, M pa bezwen anyen nan men w non, jis ranpli aplikasyon an pou mwen, m gen kòb tikè, m pa gen pwoblèm. Pa di sa. Pa di moun nan ou pa bezwen anyen nan men l. Se paske w ann Ayiti w poko konn reyalite peyi isit Ozetazini ki fè yon moun ta panse se ranpli aplikasyon sèlman ki wòl yon sponsor. W ap bezwen plis ke lajan nan men moun sa a. W ap bezwen tan moun sa a. Paske tout mache regle dosye monte desann lè w fenk rive, se moun sa ki pou fè l avè w. E sa depan tou de kote moun sa abite, mwayen transpò ka difisil. Ou pa gen machin, ou pa gen tan pale anglè, ou poko gen tan pale anglè. Se sponsor sa a ki pou mennen w tout kote, se li ki pou fè tout demach sa yo avè w. Jan de ofis ki regle yon seri de dosye ke w ap bezwen, yo pa ouvè lè samdi, yo pa ouvè lè dimanch. Se sponsor sa a ki pou pèdi jou travay li pou l fè demach yo avè w. Isit Ozetazini, jou travay pèdi, sa vle di chèk travay la ki rantre a, li vin mwens. E lè chèk la vin mwens, sa vle di petèt gen yon bil ki p ap peye pou mwa a. Donk, m ap mande nou, apwoche moun sa a. Moun sa w ta renmen sponsorize w la, apwoche l avèk un peu de sagesse. Se yon gwo responsablite ke l ye menm lè w pa wè l konsa. Pou m fini, mwen vle ankouraje chak grenn Ayisyen pou sponsorize yon moun. E gen plizyè fason ou kapab patisipe nan pwogram sa a, nan ede yon frè oubyen yon sè ann Ayiti san ke moun nan pa abite lakay ou. San ke ou pa gen okenn rapò ak moun nan. Ou kapab bay tou, ou kapab bay kout men ak yon fanmi oubyen ak yon zanmi ki deside sponsorize yon moun mete lakay li. Ou kapab ede zanmi sa a nan fè makèt, nan bay rad, nan bay woulib. Ede sponsor sa a ak moun sa ke l rantre a. An nou mobilize plis. M ta kontan wè legliz ayisyen mobilize tou. Pou se pa sèlman envite yo envite moun vin pale de pwogram nan nan legliz lan, oubyen se sèlman envite moun vin ede moun ranpli aplikasyon sèlman. Non, nou ka fè plis ke sa. Lòt kominote, lòt nasyon, yo mobilize plis pase nou. Legliz kapab deside ede fidèl yo ki gen moun yo sponsorize ki rantre nan peyi a. Ede moun yo peye kay. Ede yo fè makèt. Ede yo ak yon seri de bezwen. An nou pran yon apwoch kominotè avèk pwogram sa. Chay la p ap bezwen lou pou yon sèl moun. Ann ede youn ede frè n ak sè nou yo ki ann Ayiti. Se vre, afè nou ka pa fin twò bon kote n ye isi a Ozetazini. Men reyalite a sè ke li pi fasil pou yon moun isi jwenn yon plat manje pou l manje ke si l ann Ayiti. Menm lè afè w pa bon isit, men w ap manje kanmenm. An nou mobilize pou n sipòte youn ak lòt nan ti bout tan sa ke n genyen ak pwogram imanitè sa. Ankò, se te edikatris Marie Lucienne Lubin. Ansanm nou fò! Mèsi pou atansyon w. e mèsi pou konpreyansyon w. À la prochaine.